nan lavi sa mesye ou sipoze gen yon bon zanmi ka edew. Si w pa gen yon bon zanmi ka edew lè ou nan bezwen, bagay yo pap bon pou ou. M kouche la, banm fon rele patnè a. Alo baz. Alo zanmi. Sak gen la? Poze men. Mwen anfòm wi, e ou menm? Ebyen se ou map tann la wi depi. An ou tou pre a men. Mwen dakò wi, m tou bò. Pase m yon gwo poto limyè m pa konn wè byen. Ok, ebyen ok map soti jwenn ou kounya la. Map soti rankontre w nan plas la. Yeah, respè. Ok, ok. Mèsi. Sa fè lontan nou pa rankontre men wè sa se katye a pa yo men bagay anfòm men la ye men monchè m ap konnen ou konn jan vi chili a ye menm. Monchè fò n degaje nou pou n wè pou n fè bagay yo lòt fason paske ou pa ka lage m konsa men. A monchè m chak lè m ap pale nan telefòn maten apremidi. E se ou m gen nan chili se ou m gen nan chili m pa gen. A monchè m panse deja nou ta wè m lakay ou. Ebyen demen m ap tann ou menn. M ap tann ou demen pou tout bagay fèt. A ben gad mwen Ok. Bay tèk dèyè la menm. A monchè sa. Se lavi a ye menm. Tout bagay anfòm nou poze la sof ke nou pa gen fanmi chili. Nou poze tout bagay anfòm. Chak jou nou ka pale maten apremidi menm. Ok. Lavi a ye menm. Respè mèsi anpil. Mèsi frè. Mèsi. A ben ok, on love frè. Ya. Ou konnen papa, a ben dakò. Ok, n ap pale wi menm. Ah, mesye. Panse zanmi pa t ap vini vre wi menn. Ah, wè lè w gen yon bon zanmi ou bay respè wi menn. E mwen, m panse m pa t ap rankontre l vre monchè. Ah, se konsa m renmen lè w gen yon zanmi monchè. Lè w gen yon devwa avè l, rapidman li parèt sou ou. Kòman e lakay mouche kantmenm? Ah, mouche poze wi menn. Mwen wè fason mouche, mouche bon moun wi. Misye pa panse, m pa t janm panse si m t ap rankontre ak misye la non. M pa t panse si m t ap rankontre ak misye. Misye se yon nèg serye mesye oh! Misye jere m plizyè fwa mesye. Swete Bondye ede misye fè anpil bagay. Paske nan lavi sa mesye ou sipoze gen yon bon zanmi ka ede w. Si w pa gen yon bon zanmi ka ede w lè ou nan bezwen, bagay yo pap bon pou ou. W ap mal pase. Fò w ka gen yon moun ou ka rele nan telefòn pou di monchè m gon bezwen, ou kapab sipòte m, kòman w kapab jere m. Si nou pa genyen l, li pa bon. Ke se yon fanmi, ke se yon fanmi ou dwe genyen l. Paske sa, bagay yo ap mal mache pou ou. Menm si w ka gen lajan, byen se vre, men gen yon sèvis ou ka bezwen, se yon zanmi. Se gad kòman m rankontre avèk patnè m lan mesye, yon nèg ki te fè yon byen pou mwen lontan mesye, m pa t janm ka rankontre. Moun panse se manti misye ap ban m. Men li rankontre avè m tou monchè. Ah! Monchè yon nèg dwe gen yon bon zanmi wi. Bon zanmi. Monchè, ah, Bondye konnen tout bagay. Bondye konn tout bagay. Bon bagay, bon zanmi.